Bonjou, bonswa guys, kòman nou ye? Kòman nou tout ye? Pa bliye ke se Annie Lady ki nan kay la, m ap di nou tout byenveni sou chanèl mwen an. Ou menm ki te gentan abòne, m ap di w mèsi dèske w te fè sa, e ou menm tou ki poko abòne, m ap di w vin abòne ak chanèl la guys, ou p ap regrèt ke w te abòne, paske sou chanèl la nou gen anpil bèl ti videyo, anpil bèl ti prank. E gon bèl feyton sou li tou k ap pèmèt ou souri chak lè ou ta santi w atriste, chak lè ou ta santi w sèl, ou kapab gade ti videyo sa yo, y ap rete w byen guys, y ap fè w souri guys. Videyo m gen pou nou jodi a guys, se yon videyo kote ke m pral anonse nou mwen gen pwoblèm, mwen gen pwoblèm anpil. Si nou ta gentan wè sa, n ap wè sa nan vizaj mwen, mwen gen bò figi sa ki anfle, paske mwen tonbe sou li akoz de yon sezisman mwen fè, guys. Bebe malad. Mwen gen bebe avèk demwazèl mwen an ki t ap jwe sou yon kabann, epi demwazèl la kouche, li bay do, epi bebe rale l, li sot tonbe sou bebe. Pye bebe kase, toudenkou, guys. M pa bezwen di nou nan kisa m ye, nan kisa bebe ye. Bebe nan gwo soufrans e demwazèl la tou nan gwo soufrans paske li tonbe sou senti li. Senti l ap fè l mal, l ap kriye, mwen kite li lakay. Mwen vin lopital a bebe paske pye bebe te anfle toudenkou, guys. Mwen pa t atann si se kase l te kase, mwen te panse ke li te kapab dejwente, ou di mwen si te kapab kèk venn ki foule. Men pou jan bebe t ap kriye, guys, m pa t ka konprann sa, mwen te oblije rele anbilans vin chèche mwen lakay la. Sa pase yè swa a 5 è di swa. E yo vin chèche mwen, mwen vini lopital a bebe, bebe pa bon. Mwen tire plak pou bebe, doktè a di m ke pye bebe kase, pye bebe kase o nivo de kwis li, pye l kase, guys. Alò, m santi m vrèman dezole nan moman, mwen vrèman atriste. M oblije pran kèlke jou pou mwen kapab jere bebe, guys. Se poutèt sa m fè ti videyo sa, pou m te ka fè nou konnen ke m ap pran kèlke jou, nou p ap wè m, mwen p ap ka jwe, guys, mwen p ap ka fè videyo, paske bebe malad, bebe kase, fò m pran swen bebe, paske nou konnen bebe gen 3 zan. Li gen 3 zan, li poko ka kwida tèt li. Menm lè m ta di bebe kouche, bebe p ap vle kouche. Fòk mwen oblije la pou m ap voye je sou bebe, pou m kapab pran swen bebe, pou bebe pa kouche mal sou pye a, pou pye a pa vin pi egzajere nan men m, guys. Alò, mwen lopital ansanm avèk li la, yo poko di m anyen, sof ke yo tire m plak, yo mete pye bebe nan dyès, men demen si Dye ve, lè doktè a vini, m ap konnen kisa y ap fè pou bebe, guys. Se aprè m ap ka konnen kisa y ap di m, aprè m gen pou m ale lakay mwen a bebe. Lè m rive lakay la a bebe, konnen fòk mwen pran swen bebe, mwen p ap ka al nan moute desann pou m ap fè videyo tout tan. Fò m bay bebe tout tan m, paske bebe, mwen renmen bebe anpil, bebe renmen mwen anpil. E bebe gen anpil kalinyo, guys, jan n ap gade l la, bèl ti gason m nan, li gen anpil kalinyo. Se vrèman tris pou pitit mwen an, men, anfen, guys, Bondye konn tout bagay, se konsa sa pase, mwen pa ka ofanse Bondye, sof ke m ap di Bondye ke volonte l fèt, paske tout sa k fèt, li te gen pou l fèt, li te ekri pou l fèt, ok, guys? M ap mande nou pou nou tout ede m priye, ou menm ki konn priye, ede m priye pou bebe ka retabli toudenkou, pou bebe ka retabli touswit, guys, petèt pou m kapab reprann travay mwen, mwen menm. Paske mwen te pwomèt nou m ap travay, mwen te pwomèt nou m ap fè nou souri chak 2 fwa pa semèn, 2 jou, chak 2 jou, di-je, eskize m. M tèlman strese, m oblije pa ka pale byen, guys, ou konprann? M te vle poste yon videyo sou chanèl la chak 2 fwa pa jou, ou konprann? Men, jan bagay sitiyasyon an vin rive la, nou konnen nou nan moman ki trè difisil. Menm pou m jwe epizòd yo, mwen pa ka sòti yo alèd de maladi sa, kowonaviris, tout moun konnen ni, k ap pwopaje lemond antye. Mwen pa ka jwenn moun yo pou nou lage feyton an. Men, m te toujou di, menm lè m pa fè tounaj, m pa lage feyton yo, men m ap toujou fè bèl ti videyo pou m kapab fè nou souri, pou m kapab fè nou, ede nou chache estrès nou genyen yo, guys. Men, dezole, bebe malad, m p ap kapab, guys. Se poutèt sa m fè ti videyo a, pou m di nou, ede m priye pou bebe, pou bebe ka reprann fòs, pou bebe ka rekipere l touswit. E pou mwen menm pou m kapab pran travay mwen, paske se travay mwen te pwomèt nou m ap travay, m ap travay pou nou, guys. Alò, Se ti videyo sa m te vle pataje ansanm avèk nou. Pou si nou pa ta wè m guys, pou nou pa di sa k pase Annie Lady, nou pa wè l depi kèlke jou. Mwen tou avèti nou sa, petèt m ap pran kèlke semèn, kèlke jou, m pa konnen si se 15 an, si se 15 jou, si se yon mwa, m pa ka di nou anyen guys, paske se lè m fini regle tout afè bebe m ap konnen kòman sa ye guys. Alò m ap gentan fè yon lòt ti videyo pou nou lè m rive lakay mwen pou m montre nou bebe, paske bebe ap dòmi. M pa vle vire kamera sou li pou limyè, pou flash la pa ba l pwoblèm. Bebe ap dòmi guys, m prale, m ap mande nou pa bliye abòne ak chanèl la, like, kòmante, pataje l ak tout zanmi w, fanmi w nan tout gwoup WhatsApp ou gen guys. Fè sa pou zanmi w, fè sa pou aktris pa w la. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil guys. Bye bye, à la prochaine, n ap wè nan yon lòt videyo. Si w te renmen videyo a guys, pataje li pou tout moun ki gen yon ti neve menm jan avè m, ou di mwens yon ti kouzen, yon ti fanmi yo ki nan men yo, y ap pran swen ni, kapab touche, petèt nou pou nou konnen kòman pou nou jere timoun yo, lè timoun yo avè nou. Malgre timoun yo dezòd anpil, yo pa tande, men avèk anpil lanmou ke m gen pou bebe, mwen fè tout sa m te kapab pou bebe, men sa k te ekri pou l fèt, li fèt. Se pa fòt mwen, se pa mwen ki manke, se pa manke m manke veye sou bebe, non, m veye bebe jiskaske m pa konnen, paske menm nan tounaj mwen prale, mwen ale a bebe, m pa kite bebe lakay la, paske m konnen li dezòd anpil, li renmen jwe, e tifi a tou se yon timoun 13 an, bebe gen 3 an, sa vle di yo toulede se 2 timoun, depi m pral nan tounaj, m toujou ale avè yo, m pa kite yo lakay la, paske m pa fè yo konfyans, guys. Alò sa pase, mwen pa ka di anyen, m pa ka ofanse Bondye, ke volonte l fèt guys, bye bye, à la prochaine, n ap wè nan yon lòt videyo, bebe leve l ap kriye, mwen pral jwenn bebe guys, ok, bebe leve, n ap wè nan yon lòt videyo, bye bye, à la prochaine, mwen renmen nou anpil, pa bliye se aktris pa w la Annie Lady, bye bye guys.